Hello guys. Kòman nou leve maten an la? So, maten la m vin di w ke peu enpòt jan bagay yo di, peu enpòt jan bagay yo rèd, even it's hard, you have to do a step forward. Peu enpòt jan sa ye, fè yon pa an avan, paske fòk ou mache, fòk ou rive atenn a destine w. Pèsòn pap janm mete ou nan pozisyon pou byennere. Pèsòn pap janm rann ou byen. Se ou menm ki pou rann tèt ou byen. Aprann sa. Aji an konsiderasyon pou w ka rive jwenn destine w, paske se ou pou mete tèt ou kote ou vle rive a. Ok, Le Diplo Photographie Plus, lediplo.com pou tout pwodwi ou bezwen, tout sa ou bezwen. Aji an konsiderasyon. Do what you have to do and step forward. Ok, Le Diplo!